Ban m di w bagay. Ou on nèg tankou m ka pèdi tan koze. Rezon. Sa ke w genyen lòt yo pa genyen? Ki la diferans ant ou menm a lòt yo? Manman m pa t mete m lekòl pou m aprann koze a papa m. Kaka k bal voye. Ban m di w bagay. Ou on nèg tankou m ka pèdi tan koze. Rezon. Sa ke w genyen lòt yo pa genyen? Ki la diferans ant ou menm a lòt yo? Manman m pa t mete m lekòl pou m aprann koze a papa m. Kaka k bal voye. M sezi. Kòman sa? Lè m te ka di fanm nan m renmen l, tou renmen avè m. Lè m son, cheri ban m di w bagay. On bèl moun tankou m ka pa renmen w. Oh, m pa di non, m pa vle moun rayi m tan m twò fò. Jan, depi lè m sot lòt bò a la, m wè w fè pakèt bagay. Si e men pou m met sou ou, tou di met men sou ou pou renmen avè m. Mwen menm mwen mwen se pa yon koze. M deja di w sa. Mwen ou poko konn mesye. Se yon mawozo m ye. M pa konn koze. Ou pa konn koze. Ou pa konn koze. M pale avè w wi. Ou pale avè m. Sa k genyen? Sa w pral fè? Cheri, w wè jan m ye la? M se yon moun ki lach. Lach. M lach anpil. Ou ka di m sa deja o. Ou pale de sa, ou pale de sa. Lach m di w lach cheri. M di w m lach, m se yon moun ki lach. Lach. De tout fason. An palan de sa. M bezwen lès la. Deja, èske m ap ka jere sa? Cheri, m dakò, m di w m se yon moun ki lach. A men Klal, ou di m se yon moun ki lach, enben just manke pa dan nan pa nan egzanp ko lach la. M vle demontre m ke lach wi. Plake w la pou n pale cheri. Oh, kòman pou m plake m la konsa konsa? Vin kanpe kote w te ye a, m ta renmen w kanpe anfas mwen bò kote m pou m ap gade w. W ap gade m? M se yon moun ki lach. Kijan w konnen m lach non? Depi m renmen yon fanm, m prè pou m depanse pou li. Kite m di w sa m nesesite nan moman an la wi. Si w prè pou w depanse pou mwen. Sa w vle m fè pou ou? M bezwen achte yon lès pou mwen epi ou wè tèt mwen ki nan lèd la. Jan m wè w bèl la bebe. Bèl. Se pa sa kote m pote l nan men w. Kèt, si m te gen telefòn sou mwen la, m t ap fè yon foto pou ou. Bon, bon m fè sou kò la bebe. Bon, m vle fè sou kò la pou sa pou m pa grandi m ap gade bote. Se yon vòlè w ye. Bon, bon, fè l pou ou. Ou fè l, m ap fè l pou kò m. Non, a cheri. M se yon moun ki laj, m di w sa deja, iPhone m genyen. iPhone, m pa wè. Yeah, cheri, poste. Ya. Pa timoun de nwa bon m la nèt wi. Woy, ya, wè jan w kite la fon ti. Waw, jan je w fèmen an l bon. Oh, men se kote w pral ak. Wè sa m te di w, m di w sou vòlè w te ye. M pa vòlè, chouchou. Enben, kote w ki t ap deplase, kote w prale la? M pa vòlè, cheri. Kote w prale, ban m telefòn mwen, mesye. Tande, tande, tande. Ban m telefòn mwen. M ap di w sa m ap di w lan. Sa w konnen k pase, cheri? E pa vòlè m vòlè, non. Sa w te ye? Sa w pral fè la? Se, ou pa di m ou bezwen yon lès? Yeah. M pral vann telefòn nan mache lès la pou ou. Non, sa pou telefòn mwen tande. Jesus!